Yo, on ex lanmou pou aksepte l ap fè w tout sa k pa bon. Bro. Lage nan dèyè fanm ou, ba l vye konsèy. Lage nan dèyè Depi lè m te di w Miyou t ansent. Lage nan dèyè fanm ou. Ou t ap bay tout konsèy sa yo m te atann a sa. Manzè di w m lage nan dèyè l. Non men kanmenm. E reyaksyon yo k montre sa wi. Ki reyaksyon? Sa di se kòmsi pawòl ou yo pa sanble a sa w fè yo non. Ou genlè fou. Genlè di m yon pawòl epi w fè yon lòt bagay. Yo ban m di w frè. Lè w te di m manzè, lè w te di m manzè t ansent lan, sa m te di w? Ou te vin gen yon konsèy, m di w, m di w yo, kwè nan madanm ou menn, ou pa ka, moun nan di w l ansent ou pa kwè nan li. Sa e ou menm. M te di w kwè nan madanm ou menn. Depi sou konsèy m te mande w la, ou te ban m yon konsèy ki diferan, m te gentan konprann yon bagay. Ou te bezwen tande, ou te bezwen tande sa w anvi tande. Mwen di w sa deja, pale, pa touche m. Moun ak kiyès w ap pale la? Byen sur ke m konnen, e ou menm tou ka konnen ak kiyès w ap pale. Sa w gen pou di m? Ban m poze w yon kesyon. Ou wè la, se kay matant mwen w ye, pa bliye. Kay matant ou ke papa m peye. Ou konn sa k pase? Kit ou tande papa w peye kay sa la, e pa sèl li k ret la. E pa sèl ou menm ki ret la, tande. Dayè m gen matant mwen la, m gen fanmi m la tou, tande. Desann sa. Desann sa. Mwen tansyon kòmanse wo, pa vre? Tansyon m wo ak moun ki pa respekte tèt yo. Dayè ou son granmoun. Si w te respekte tèt ou, m pa kwè m pa t ap janm ka derespekte w. Dayè Liza, m p ap mete m osi ba tankou w, so. Ou pa t ap janm ka mete w osi ba tankou m, dayè nivo m nan, li pa byen, li pa ba non anfèt. Ou menm ou atè plat, ou kouche, menm nan talon m ou p ap rive.